CSPN, èske w panse si tout fwa ou te toujou premye minis, sa ki rive prezidan Jovenel Moïse la, èske w estime sa te kapab rive? Sou kadav mwen yo t ap pase. Kòman? Kisa w ta pral fè? Kisa w ta pral fè sa? Sou kadav mwen yo t ap pase. E sa m ka di w. Lè di ou estime moun ki te la yo, yo enkonpetan. Non, m pa di sa. M pa di sa. Yo fè sa yo konnen, yo fè sa yo kapab. Prezan, m mande lapolis fè djòb li pou m al jwe baskèt la anba a nan. Mesye minis, pale avèk nou. Bon, m jwenn yon majistra ki seren e ki non sèlman seren, men ki k ap fè travay li. Nan kad ki dosye yo te envite w la? Se sou asasina prezidan Jovenel Moïse. A ki tit ou te ye? A tit de m bay enfòmasyon. Men kijan sa te pase? Èske ou estime ke jij la li menm li byen edifye de detay ke w ba li? Bon, le magistrat était un peu dur, men se son travay. PM, 2 zan apre ou soti, ou pa nan tèt primati la ankò, di nou non, kòman ou konprann sitiyasyon ekonomik, politik peyi a? Katastwofik. PM, ou te ankouraje pou yo leve separatè sou Bisantnè. Kòman w ap viv dram jodi a moun yo ap viv e ou te di ou te anvi al pran plezi anba Matisan? Sa se achi fo, sa se achi fo, m reponn kesyon sa deja. Se mwen ki te met separatè yo, sof ke se pa mwen ki te mande leve. Donk ou te di ou te bezwen al pran plezi w anba, ou bezwen al jwe basket. Jiskaprezan, mwen bezwen, jiskaprezan m mande lapolis fè djòb li pou m al jwe basket la anba a nan. Èske w panse sa rive a? Antanke yon ansyen premye minis, di nou non kijan ou wè evolisyon politik ansanm avèk sosyal peyi a, ki lekti w fè de li? Men sa sot o zye, tout moun wè sa k ap pase. Nou pa ka viv e pèsonn pa ka kontinye viv nan yon sitiyasyon konsa. Kisa k ta dwe fèt? Kisa k ta dwe fèt? Ke gouvèneman an pran responsabilite l. Èske w panse ansyen prezidan Jovenel Moïse la pou jwenn jistis? E sou wout mwen wè majistra a prale a, m panse l ap fè sa l ka fè. Nou wè ke fanmi Martine Moïse te rekize jij la, men nou aksepte kanmenm e vin devan l. Ekoute, kisa w vle m fè? Majistra a konvoke, m di l m p ap vini? M tounen w kesyon an. Èske ou panse ke m genyen ase pouvwa, ase repondong pou yon jij denstriksyon konvoke m, m di l m p ap vini? Antanke ansyen chèf CSPN, èske w panse si tout fwa ou te toujou premye minis, sa ki rive prezidan Jovenel Moïse la, èske w estime sa te kapab rive? Sou kadav mwen yo t ap pase. Kòman? Kisa w ta pral fè? Kisa w ta pral fè sa? Sou kadav mwen yo t ap pase. E sa m ka di w. Lè di ou estime moun ki te la yo, yo enkonpetan. Non, m pa di sa. M pa di sa, yo fè sa yo konnen, yo fè sa yo kapab. Èske daprè ou menm se livre yo livre l? Ben, m pa ka akize moun konsa. M pa gen dwa sa. Toutfwa, ou gen pou retounen devan jij lan? Ah non, otan de fwa l rele m, mwen la. Gon moun ki kondane nan kad de pwosè a, nan kad de asasina Jovenel Moïse, kòman w wè kondanasyon sa a? Ben, ekout, m ap remèsye le gouvernement américain, la justice américaine ki fè kou sa. Mwen kontan. E la, m ap tann ke majistra a tou, li avanse nan ankèt la pou l kòmanse pa kondane moun tou. Ou pa pè pou non w pa. Yo akize aktyèl premye minis lan, daprè Zagwa, gen de kominikasyon yo wè l te gen avèk youn nan sispèk krim nan. Kisa sa di nou? Ben, pwobableman si m te nan plas premye minis lan, m t ap vin devan lajistis pou m eklèsi sa epi m fini. Toutfwa, ansyen premye minis Jouthe, ou pa pè pou non w pa site oubyen pou non w pa parèt sou lis non moun ke ansyèn premyè dam nan li menm li remèt devan yon tribinal etranje, ou pa pè pou non w pa. M pa ka pè sa m pa konnen. M pa ka pè sa m pa konnen. Donk, Donk ki rega w bay sou politik la, jiska prezan poko gen eleksyon, e gen yon sòt de ensètitid nan tèm gouvènans lan PM? Bon, mwen swete ke premye minis lan li rive mete yon minimòm de sekirite nan peyi a pou l òganize eleksyon, pou yo remete an plas tout pèsonèl politik ke peyi a gen bezwen, palman, meri, prezidan epi depite. Ou pa santi w gen yon responsablite nan dram ensekirite peyi a ap viv jodi a? Ah non, m pa t kite l konsa. Lè m te pran l, li te mal, mwen te amelyore l. E m ale, 2 mwa apre, nou fè kont gagòt nou, nou tiye prezidan, nou kraze agoch, nou kraze adwat. Epi, amelyore nan ki nivo? Nan ki nivo? Kòman? Men m te amelyore l lè m premye minis. Èske n sonje sa? Pèsonn pa t ka mache nan peyi a, te gen barikad tout kote. Mwen te retire yo. E pa t janm gen barikad, mwen pa t janm genyen manifestasyon vyolan pandan ke m te premye minis. Te gen kidnaping, te toujou gen kidnaping. E non, mwen te diminye l konsiderableman e mwen te pran de mezi tou. Pa egzanp, ou sonje mezi m t ap pran yo, nou pa t avè m. Paske nou pa t dakò mache a vit nou detente, tankou machin mwen ye la a. E nou pa t dakò moun wè figi nou. Nou te fache kont mwen, e m fèmen pò Senmak. Jiskaprezan, yo di m yo p ap padone m sa. Men, kòm mwen pa premye minis ankò, se pou y al mande premye minis lan leve mezi sa yo. Pou listwa e pou laverite, kiyès ki te leve barikad yo, ki te leve separatè yo? Paske ansyen minis jistis la, Luckmann Delille, akize se sou rèy ou yo te leve barikad yo, yo te leve separatè yo. Men ekoute, m te premye minis, pa gen anyen ki te fèt nan peyi a, mwen pa t, m pa t okouran kiyès ki fè l. Sa, m regrèt sa pou ou. E se pou sa m di w, si m te premye minis toujou, e sou kadav mwen yo t ap pase pou pran prezidan an. Paske m te oblije okouran. Enben jisteman, separatè yo, wi m konnen kiyès ki te leve yo. Sof ke m chwazi pa di sa. Lè w pale de sou kadav ou. Ou vle pale de Lucmane Delille ki te leve yo? Non, m di w mwen chwazi pa di ki moun ki te leve yo. Men m pa kwè se Lucmane non plis. Men ou pa santi w dwe la Repiblik repons sa? Non. Pèp la k ap soufri jounen jodi a, ou pa. M panse gen sa k pi enpòtan pou m dwe la Repiblik ke yon senp istwa di yon moun ki te leve yon barikad, sa sa pral itil jodi a? An nou chèche sa k itil, an nou chèche met moun ansanm pou wè si n a sòti peyi a, men enfòmasyon sa p ap itil anyen. Men èske yon fwa n ap gen pou nou wè ankò ansyen premye minis Jouthe e swa nan yon pati politik oubyen kandida a la prezidans, èske ou konte fè pati? Malerezman, m pa yon politisyen. M pa janm reve sa nan vi m pou m ta yon politisyen. Mwen se yon teknisyen k ap fè politik. M ap kontinye fè politik, m ap kontinye reflechi a moun k ap fè politik. Epi gen anpil pati politik tou. M pa bezwen fòme yonn. M a antre nan yonn ki la. Diran nou pa wè w la, kisa w ap fè? Kisa w ap regle? Jeni sivil, m ap fè kay, mwen nan konstriksyon, m ap fè wout. Se sa k metye m. Donk ou te gen avoka avè w? Byen si. Kiyès li ye? E Mèt Leblanc. Camille Leblanc? Wi. Ok, yon sèl? Yon sèl. Alò te gen lòt. Raple m ankò a ki tit yo te envite w la? De a tit, kòman, enfòmatè. Mèsi bokou. Mèsi timoun. M kontan wè nou. Nou menm tou. Dakò. Désolé. Désolé mezanmi.